Ou te renmen ansanm avè l, tout jounen w ap fè diskisyon avè l paske l toujou ap tèks ansanm avèk ansyen ex li yo. Ou pale l maten, ou pale l midi pou menm bagay la. Tout jounen se menm pwoblèm nan, ou toujou gen pwoblèm paske l ap ekri avèk ansyen ex li yo, tout jounen l nan telefòn avèk ansyen ex li yo. E boum, relasyon ou menm avè l la kraze. Ou gade yon semèn li pa ekri w, 2 semèn li pa ekri w, ou gade li pa janm yon jou pou l mande chyen an kòman w ye. Ou pa santi w gon pwoblèm? Ou pa wè gon bagay ki pa t mache? Kòman fè lè l t avè w li te konn ap ekri avèk ex li yo, kounye a li kite ansanm avè w li pa janm ekri w? Menm yon jou li pa janm voye yon ti coucou, hola, ça va? Li pa janm mande nouvèl ou, ou pa fè yon reflechi. Sa pa di w anyen, ou pa panse ansanm avèk anyen ditou ditou. Malgre ou ekri l ou wè l inyore w, kòman fè se ou l fè sa? Piske li te konn ap ekri avèk lòt ex li yo. Sa pa di w anyen? Oh!